16 an. Hein? M gen 16 an. Èske w gen 16 an vre? Wi, m fèt 6 jen 2007. Ban m fas ou, ban m fas ou. Hein? M fèt 6 jen. M fèt 6 jen 2007. 2007 ou fèt? Wi. Kote ak nesans ou? Ak de nesans mwen kote m te lekòl la. Kote ou te lekòl la? Wi. Esplike nou. Ou di ou sot Jeremi. Wi. A wi? Wi, m sot Jeremi, e pa nan vil Jeremi an non. Kibò? Andeyò a. Kibò andeyò a rele? Dam Mari. Dam Mari soti? Wi. E pa bese tèt ou, moun yo p ap wè w non. Dam Mari. Dam Mari ou soti? Wi. Kounye a, sa w vin chache Pòtoprens? M te vini avèk yon dam, kounye a la li te vini, li te mete m lekòl, li rive m an uityèm, kounye a li pa janm voye m lekòl ankò, kounye a epi li ret la, l ap fè vye bagay, kounye a la li vini lè Biden li rive pou l ale, kounye a li vini, li vin Dèlma avè m, li mete m Dèlma, l ale m pa janm wè l. Kibò l mete w nan Dèlma? M pa konn zòn nan non. Fò w kanpe tèt ou pou si yon moun ap gade w si li rekonèt ou. E m swete se pa manti w ap bay non ti pitit. Hein? Non, m p ap bay manti. Paske mwen menm, ban m di w kisa k nan tèt mwen. Pran w, jodi a m gen dwa mete w yon kote, demen maten bonè, ba w kòb, voye w Jeremi. Se sa k nan tèt mwen. Non, mwen m pa kapab non. Ki w p ap kapab la? M p ap kapab ale non. Kisa k pase? Ou, konbyen tan w gen isit? M te Konbyen tan w gen? Depi a 10 an m te isit wi. Nan medam nan? Wi, li te mete m kay yon sè l, kounye a sè a t ap vin pati, kounye a li vin pran m. E pa li ki te mete m lekòl, e sè a ki te mete m lekòl. Li pa t Ki jan sè a rele? Li rele Gerlande, Gerlande Moïse. Konsa dam nan rete? Wi. Ki bò w te abite lè w te avè l? Lè sa, li te rete yon kote ki te rele Jouvena. Petyonvil? Wi. E pa sa? M pa konnen Jouvena, m pa konnen. Jouvena? Wi. Ki klas ou t ap fè lekòl? Uityèm, apre sa m pa al lekòl ankò non. Apre sa m pa al lekòl ankò, uityèm, m pa al lekòl ankò. Ok. Men m wè w devlope wi, pou laj ou di w genyen an. M wè w gwo. Wi, e 16 an m genyen wi. E pa 17 an ou sot di talè a? Non, 16 an. Ki lè w fèt? M fèt 6 jen 2007. A men si w fèt 2007, ou pa gen 16 an non. Wi, 6 jen. M fèt 6 jen. Non, ou fèt 6 jen, tande, tande. Ou de 2007 a, non, ou pa gen 16 an. 17 an. Ou gen 17 an, ti pitit. E 6 jen, e 16 an m sot gen la, m pa ko gen 17 an. Oh, oh. Bon, konnen m la. Moun ki di p ap bay manti a, mwen m pa di l ap bay manti non. Jiska prezan se kesyon m ap poze pou nou sène bagay la pi byen. Paske, ou wè m gentan tou di m p ap pran l. Sa vle di se gade m ap gad kijan m ka ede li, fè l twouve paran l. Ou konn sa fè m fè live avè l, m te ka toujou pran pòz m pa wè l, menm jan anpil moun wè l nan lari a, yo pran pòz yo pa wè l wi. Men m sonje m gen pitit fi, si gon mwayen m ka fè l retwouve paran l, cheri kanpe tèt ou. Si se verite w ap bay, kanpe tèt ou pou moun lakay ou ka wè w. Kijan manman w rele? Manman m? Manman m rele Olmine. Olmine kisa? Olmine Philidor. E papa w? Papa m rele Moïse. Moïse kisa? Moïse Tone. Kote papa w? Papa m pa okipe nou non lè n te piti. Li pa t konn mete nou lekòl non. E vre? Non. E manman w? Manman m e madan sa a l te konn fè. Li te vin malad nan pye, kounye a l pa fè madan sa a ankò. Wi, m wè apaman li ka sanble, li gen vizaj timoun nan men m pa ka gen sa kòm garanti. Wi, genlè li apèn gen 18 an, genlè se sa, genlè e sa l te vle di. Kiyès ki penyen tèt ou?